Adorable grand Dieu de l'univers, se yon privilèj, se yon gras, yon favè, Senyè, nou jwenn opòtinite pou nou kapab preche, pale levanjil, pawòl ou, e nan mande w ke Sentespri ou, ki nan nou menm depi lò ke nou te aksepte w, Senyè, va ede nou, va ban nou konesans, e va ranpli nou, Senyè, pou ke nou kapab pale, Senyè, selon lespri pawòl ou, selon jan ke ou vle l la, men pa selon konesans, selon filozofi pa nou, men selon filozofi levanjil la. Nou di w mèsi, Senyè, pou gras ou. O non de Jezi, nou t'an priye w. Amèn. Nou salye tout moun, nou di tout moun byenveni sou chanèl YouTube sa a. E n ap mande w toujou abòne avèk nou sou chanèl YouTube la, Lekòl e Legliz Benkèt, e fè yon zanmi pa w e abòne pou w kapab tande levanjil plis e fè ke li pataje videyo yo e epi kòmante, pote sijesyon e ki posib. Nou pral medite la pawòl de Dye. E pa bliye ke se toujou sèvitè w Dorcely Nesly ki toujou la e pou pataje la pawòl de Dye ansanm avè w. Aswè a nou pral genyen yon meditasyon e ki trè espesyal paske jounen jodi a nou wè ke levanjil la li plis vin yon levanjil dezòd, yon levanjil banbòch, yon levanjil se mwen k mèt li, yon levanjil se mwen pou swiv, yon levanjil se mwen k ap bay gerizon, se mwen k ap bay mirak, se mwen k ap pote gerizon. E pandan ke Lespri de Dye ki est en nous, depi lò ke nou te asepte Kris, nou bliye se te Lespri Bondye. Lòske Jezi Kris ta prale, li te di disip yo, gade, m p ap kite nou òfelen, men m ap voye yon konsolatè. E konsolatè sa a, li va akonpanye nou nan tout sa n ap fè nan travay Senyè a. Se konsolatè sa a ki genyen pou fòme nou, enstwi nou, dirije nou. E se li k ap gen kontwòl legliz la, asanble yo. Men jounen jodi a ke nou wè se lwil sent, se delivrans, se gerizon, anpil moun ap fè yo swiv yo. E m ap di yon bagay ki fò, levanjil ayisyen an, nan milye ayisyen an, levanjil ayisyèn nan, li parèt pi pòv, li kreye plis povrete olye de richès, olye moun yo santi yo dan le ben nan Senyè a. Pase pou ki rezon? Nou bay yon levanjil ki di ke vin jwenn Bondye, tout bagay ap bon, tout bagay ap soulaje, tout bagay ap bon pou ou menm. Ban m di nou byen. Levanjil sa yo, levanjil soulajman, levanjil e delivrans sa yo, ban m di nou byen, yo antere nou plis wi. Paske avèk Kris, lè w vin jwenn Kris, se yon angajman. Se yon angajman. E sa fè m plezi lòske depi lè m te timoun, m te konn ap swiv ansyèn levanjil la. Ansyen levanjil la, li te montre w ke kòman nou dwe viv antanke kretyen youn avèk lòt. Youn te sansib pou lòt. Menm jan e kretyen primitif yo te konn fè l. Yo te konn vann byen yo, pataje sa yo genyen. Men jounen jodi a, tèlman gen lidè, genyen yon foul de doktè, yon foul de lidè kounye a la, ki pèmèt ke levanjil la, li vin yon levanjil de soulajman, yon levanjil, se ke vin, m ap pote soulajman pou ou, Se ke lè moun nan bay moun nan yon ti kichòy, se ke li fè moun nan vin fè l, se li k Bondye a. Paske li renmen malere, li renmen pòv, l ap pote soulajman. Epi li pa bay fòmasyon. Li pa bay okenn fòmasyon. Tande ban m di byen. Kretyen an Jezi Kris, fòk ou pase nan moul Senyè a. Fòk ou pase nan fòmasyon Sentespri Senyè a. Se pa kesyon vin jwenn Kris, jounen demen si Dye ve anplè fini, tout bagay ap bon pou ou. Non. Se pa kesyon paske ou konnen ke ou genyen, ou gen konesans entèlèktyèl anplè fini, ou ka monte chè jan w vle, non. Levanjil sa a pa kon, levanjil pa konsa. La filozofi payèn, oubyen la filozofi entèlèktyèl, est différente, est différente, eskize nou, celle de la philosophie chrétienne. La philosophie païenne ou intellectuelle nettement différente celle de la philosophie chrétienne. Dans la philosophie païenne ou intellectuelle, se vre, nèg la kwè nan tèt li. Men poutan dans la philosophie chrétienne, en Jésus-Christ, c'est le Saint-Esprit qui dirige par la connaissance de soi-même. Èske ou konprann? Se pa konesans nou nan legliz. Menm si kèlkeswa sa w te, ou te doktè, ou te avoka, ou te prèt, ou te avoka, kèlkeswa sa w te ye a. Depi w vin nan levanjil, ou dwe abese w pou Lespri de Dye fòme w paske konesans ou an pa ka pèmèt ke w vin preche levanjil jan w vle. Non, w ap preche la filozofi payèn, la filozofi de swa menm, men pa la filozofi kretyèn an Jezi Kris. Labib montre nou ke Nan 2 Timote 4 vèsè 5, an nou pran l depi nan vèsè 2, li di ke preche la pawòl, insiste en toute occasion favorable ou non, reprend censure, exhorte avec toute douceur et en instruisant. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs, détourneront l'oreille de la vérité et se tourneront vers les fables. Mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, fais l'œuvre d'un évangéliste, remplis bien ton ministère. Amen. 2 Timote 3, 4, vèsè 2 pou rive e vèsè 5. M sonje ke m ap bay yon istwa ki vrè sou tèt mwen, e se si sa te pase, e apre lè m fin marye, e m te Latòti, paske apre lè m fin marye, m pase 5 a 6 an Latòti, e se pou la premyè fwa m te pase e dèzane konplèt konsa e a Latòti. Men, mwen menm avèk madanm mwen, lè nou fin marye, avan menm nou te marye, yo te tann de pyèj pou nou menm. Bon, lè m di de pyèj la, se pa pyèj konsi ke nan kafou oubyen konsa non. Anndan asanble ke mwen menm m te leve nan Betèl, ou wè m pran tout sanfwa m pou m di l. Yo te di bon, piske yo pral marye, bon, lidè yo te panse ke konsi ke yo pral di bon, lefè ke misye se yon nèg, nou p ap mache avè l, paske e tandans li, eksetera. M ap di nou byen, m ap di nou byen. Ou wè sa k pase? Lè w ap fè levanjil, fè l avèk tout kè w. Pa pè soufri. Gen de lè w konnen, gen de moman difisil w ap pase antanke kretyen anndan levanjil, antanke sèvitè de Dye, sèvant Bondye, gade. Gen de dife w ap pase nan yo, pa chèche dlo pou etenn dife a. Kite l. Pase gen de lè, gen de dife, fò w sibi yo pou Lesenyè. Pa touye dife a. Pase se Bondye menm k ap pase w nan moul li an, e ou genyen dife sa a gen pou etenn kanmenm. Pase l ap rive yon lè dife a, l ap fè dega, men l ap etenn kanmenm. Ou sonje ke nan ki dife eprèv Jòb, Bondye t ap pase Jòb. Nou sonje pwofèt Eli. Nou sonje Jan nan lil de Patmòs. Nou sonje ke tout mizè apòt Pòl pase, Jak, Pyè. Mesye sa yo, yo mouri mò mati. Gade, gen de dife w ap travèse nan Senyè a, gade, pa chèche dlo pou etenn dife a, kite se Bondye ki etenn dife a. Pase li gen pou etenn kanmenm. Ban m nou byen. Yo envante anndan asanble a yon koutim ke Labib pa pale de li. Lè nou fin marye epi bon, madanm mwen te gwo vant, epi m deplase m al pran lasentsèn, epi m pran youn pou madanm mwen, youn pou mwen menm, epi tout asanble a fokis sou nou menm. Aprè legliz, yo vini, y ay pale ak madanm mwen, kòman fè w kite Patrick, fò w bwè lasèn, eksetera. Swadizan ke konsi ke nou se de, nou se lòm ki pi pechè a, moun sa yo se de sen. An dotre tèm, yo tèlman yo sensè, yo pi. Kòman nou fè pran lasentsèn? Premye bagay yo te fè nou, yo te di, yo tann pyèj pou nou, bon, y ap gade si nou p ap vin kote yo pou n al chèche, pou y al chèche pastè pou marye nou. Men, maryaj la, lè l fin fèt, tout lidè k t ap tann pyèj yo jwenn tande maryaj la ap fèt. Dezyèm bagay, yo vin envante yon kat sentsèn. Sa vle di ke si w pa gen kat sa, ou pa bwè lasentsèn. Erezman, se Kris ki te mouri sou lakwa, ki te resisite. Sa vle di ke se pa moun, se pa yon lòm ki te pran lakwa pou nou, men se Jezi Kris. E men, yo envante li, men si yon moun pa genyen l, ou p ap ka pran lasentsèn. Men, yon sèl bagay m te di ke se Kris ki te mouri pou nou, men se pa yon moun. Epi m avanse, m al pran sentsèn, se de menm, m toujou pran pou madanm mwen, epi lè fini, m pran pou mwen menm, epi nou bwè. Tout moun ankò ap gade nou. E pou otan, plan an pa pase, pandan ke m ap pale legliz Betèl, se la ke m leve timoun, se la ke grann mwen, Madores Dorcély, Orès Dorcély, bon, se la ke mwen menm tou m te fè etid primè mwen. Se ke de, se la m fè sètifika m. Se vre m te lekòl Pòdepè, m te fè matènèl mwen Pòdepè, e ale kay frè kòmanse, epi manman m vin pati, mennen nou kay grann nou, epi se la m fè sètifika mwen. Bon, se la tou m asèpte Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Men, sa k pase? De lidè ki pa vle fè bon levanjil, ki pa vle tande levanjil, angajman avèk Kris la, avèk Dye a, yo chèche yon baryè pou nou pa menm bwè lasèn, se ke, bon, alevwa se priye, yo ta di nou priye. Bon, m pa gen pwoblèm si yo pa di nou priye. Paske m pa t janm gen yon moun ki te gen foli pozisyon nan legliz, menm si yo pa ban m pozisyon. Men pandan ke m te konn toujou travay avèk lajenès. Jounen jodi a, w ap wè ke legliz yo, asanble yo, yo gen anpil lidè, se de lidè de soulajman, se de lidè de lwil sent, de gerizon, de mirak, etsetera, de charite, de lidè malere, lidè sesi, men ban m di w byen, yo pa janm fè yon, pran yon angajman pou yo fè fòmasyon, pou yo pase moun nan fòmasyon Senyè. E jounen jodi a, se yon levanjil de soulajman, se yon levanjil de gerizon, de lwil sent. Vin jwenn mwen, w ap jwenn gerizon. Olye vin jwenn Kris, vin jwenn Letènèl, kite Lespri de Dye travay an ou pou ke Bondye fòme ou. Paske gen de ba, gen nan moul w ap pase, gen de sitiyasyon, gen de kalamite, eprèv w ap pase, se Bondye menm ki vle pase w nan moul la, li vle fòme ou, li vle fòme ou. Men jounen jodi a la, anpil lidè, anpil moun, Apôtre Paul fè nou wè ke gen de tan k ap rive, lòm p ap vle tande verite pawòl Bondye a. Y ap vrèman anfas de bòn doktrin k ap pale a. Yo p ap vle tande laverite. Ou konn anndan legliz jounen jodi a la, gen de moun ki pa ka poze nenpòt kesyon. Paske mwen menm, m konnen ke gen de lidè anndan legliz ki di ke si kretyen gen malè, l di sesi, li di sela, l ap rele polis pou li anndan legliz la. Paske legliz la pa pou li. Se levanjil fanmi, se yon levanjil diktatoryal, se yon levanjil de pè an fis k ap preche jounen jodi a. Se yon levanjil patizan, se yon levanjil si w bay plis ofrann, plis dim, se ou k ap gen privilèj anndan asanble a. Sa fè ke anpil lidè, lè n al vizite legliz yo, yo pa menm vle ban nou priye. Bon, m p ap di preche non, priye. Paske legliz sa yo, asanble sa yo p ap ban nou preche. Paske yo tèlman yo mete moun yo nan kondisyon pou yo patizanri, epi lè fini, moun yo bliye si se Bondye y ap sèvi, men y ap sèvi lidè legliz yo, pastè legliz jounen jodi a. Pastè yo jounen jodi a, yo gen tout kalite tit. Yo pastè, yo evanjelis, yo prèt, yo se bishop, yo se doktè. Pafwa nou ri. Apôtre Paul di ke, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs, détourneront l'oreille de la vérité et se tourneront vers les fables. Se sa y ap fè jounen jodi a. Yo entwodui moun yo vers les fables olye de verite pawòl Senyè a. Gen de lè mwen menm m toujou ap pale de afè kesyon ladim e ofrann, anpil moun toujou pa ka konprann mwen e poutan lidè legliz yo konnen sa byen. Si yo ta pran pou yo fè ansènyeman, pou yo fè fòmasyon pou moun yo sou tout bagay sa yo, yo wè zye moun yo a louvri twòp, yo pa vle fè l. Men yo sèlman y ap fè konkou. Fè difamasyon. Ou ta konprann ke olye gen konkou de fòmasyon biblik anndan legliz yo, se konkou lajan ki genyen. Sa fè grav. Sa grav. Sa tris. Ban m di nou byen. Ou menm se vrè sèvitè a. Gade. Pawòl la di ke, mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, fais l'œuvre d'un évangéliste, remplis bien ton ministère. Pa kite pèsòn moun twouble w nan travay la. Pa kite pèsòn moun ba w presyon, men kite Lespri de Dye. Gade, ban m di w byen, pa kwè nan ti lwil sent. Chak jou m toujou di nou sa. Bagay sa yo, se moun, se de machann levanjil moun sa yo ye. Yo fè jèn pou pot anvlòp, se lajan. Vèy de nwi, se menm bagay la. Paske gen anpil machann levanjil. Fèt atansyon pou pa antrave avè yo, avèk Senyè a. Ou wè levanjil sa yo, yo pa fasil preche. Paske se levanjil soulajman an k ap preche, levanjil Dieu est miséricordieux, men yo pa di si Bondye tou ka touye lòske ou menm ou pa vle aksepte mache nan presèp Senyè a, Bondye ka touye w. Yo p ap di sa, men se Bondye mizerikòdye, Bondye konpatisan. M sonje ke m t ap di yon lè ke lòske lapli te fè konbyen tan li pa tonbe Latòti, m t ap di ke poukisa yo pa fòme moun yo pou yo pa koupe pye bwa yo fè chabon, olye yo y ap di moun yo priye. Men non, Bondye kreye nati avèk tout bagay. Fòme moun yo pou yo pa koupe pye bwa yo, pou yo plante pye bwa, olye y ap koupe pye bwa, paske se koupe pye bwa, paske lontan Latòti pa t konsa. Èske moun yo pa t konn priye? Lontan lè lapli te konn ap tonbe tout tan, te gen pye bwa, te gen rivyè ke Latòti. Men akoz pye bwa k ap koupe, gon moun, lidè toujou kont mwen wi. Yo di ke m pran pòz m toujou konnen, mwen konnen pase tout moun. Pafwa sa tris, men m reziye m wi lè yo di sa, m pa reponn, paske m konnen ke m dwe bay verite a ke jan li ye a. Pafwa verite yo pa bon, men w dwe di l. Fò w di l. Fò w di l e fò l blese moun pou yo chanje. E lè m di l, m di l pou tèt mwen tou. Gade, ke Bondye beni w, ke l fè w gras. Pa bliye, Apot Pòl di, J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ce jour-là, et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. Gade ban m di w, rete nan Senyè a. Paske jou Senyè a gen pou vini. Gade ban m di w byen. Bat ke pou yon patisipan. Bat ke pou prezan. Lòske Jezi Kris va vini, lè l ap fè apèl. Lè lapèl la va fèt, met cho va prezan. Chante sa, m sonje te gen yon avèg ki te rele Jarelis Joseph, Frè Cha. Lè lapèl va fèt nan syèl la, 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 mwen dwe la. E m swete ke ou konbat le bon konba pou ke lòske Kris va fè apèl la pou la, ke Bondye beni w, ke l fè w gras. Se toujou sèvitè w Dorcely. Seleste Pè an Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi Senyè. Mèsi Senyè pou levanjil pawòl ou. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou amou w. Mèsi pou ministè de levanjil ou konfye nou nan venkèt Senyè. Mèsi pou fanmi mwen, Senyè. Mèsi pou madanm mwen, pou pitit, 4 pitit ke w ban nou. Senyè, nou di w mèsi. Pafwa, nou soufri paske nou konnen, Senyè, ou konfye nou nan yon ministè. Nou dwe fè travay ou avan travay pa nou an. N ap mande w gras ou. O non de Jezi, nou tanpri w ki viv, ki rèy o syèk dè syèk la. Amèn. Bondye beni nou. Pase yon bon moman, bòn joune, bòn nwit, sa depan de lè ke w ap koute e meditasyon sa a e bòn ekout nan Senyè a.